Menm si Leta mete yon sistèm pou fè tout sitwayen peye taks. Even if the government put a system that makes all the citizens pay taxes, Leta p ap antre anpil lajan. The government, the state will still not bring enough money. Paske tout moun nan peyi an pòv. Because everybody's poor. Le jou ou nou kreye kondisyon. The day when we create the condition Klas mwayèn nan ap travay. For the middle class to N ap envèsti nan pwodiksyon nasyonal. We are investing in a national production. N ap envèsti nan tout sistèm ki anndan peyi an. We are investing in all the systems that exist in the country. Lajan ap sikile anndan peyi an. Money will circulate in the country. Lè sa a, m ba w garanti. And I can guarantee Leta l ap konbat kòripsyon an menm tan l ap fè sitwayen yo peye taks, that the state can fight corruption and they will bring more revenue. Jodi a, Today, kisa w pral di yon peyizan ki nan tèt mòn Milo? What are you gonna ask a peasant that lives on the hills of Milo? Se chak 6 mwa, men l touche 10 dola ayisyen. Kisa w pral di l pou l peye taks? Li vrèman enposib, pèp. Who collected $10 to bring somebody up there, and now you're gonna ask him to pay taxes. Nou kwè ke We believe le jou ou ekonomi nou ap mache, the day when our economy is working, nou etabli otorite de Leta, we establish the authority of the state. Nou mete sitwayen yo an konfyans, We put the citizen, we give them trust. Dirijan nou yo, se moun ki entèg, se moun ki onèt. The people who are in charge have integrity and honesty. I can guarantee you that it will work. Pou nou menm, se konsa nou konprann sitiyasyon. This is how we see the situation. Jodi a, Today, yon moun ki genyen yon machin someone who has a car ki koute 100 000 dola ameriken. That costs $100,000 US. Yon lòt moun ki gen yon machin ki koute 20 000 dola ameriken. Somebody else that has a car that costs $20,000 US. Se sou gaz lan Leta pran tout taks sa yo. It's on the gasoline that the state collect taxes. Those two people pays the same way. Se pa la pou n al pran kòb la. This is not where they should take the money. Se pou n al pran kòb la nan moun ki gen pi gwo kay yo anndan peyi a. They should take the money from the people who have the biggest houses. La pou n al chèche kòb la. This is where they should go and get the money. Bon, garanti. I can guarantee. Otomatikman, jodi a, automatically today, nou pa favorize yon gwoup moun antre avèk afè yo, nou ba yo franchiz pou yo antre avèk afè yo. You don't allow people to bring goods in the country at a tax-free rate. N ap pete fyèl klas mwayèn. And we are destroying the middle class. We're destroying the lower class. Lè sa, ekonomi an malad. And that's why the economy would be sick. Men lè ke nou jwe jwèt lan trè byen, nou takse tout moun. When we play the game fairly, everybody get taxed fairly. Ou pa gen paspouki anndan peyi an. You don't have somebody who benefits more than others. Lansanm endistri peyi a ap mache. Lansanm de? Lansanm endistri peyi a ap mache. Most of the industries are working. Bon, garanti lè sa a, w ap wè nou gon Leta ki fò. I can give you guarantee that you have a state that's collecting enough taxes. Senator. Brièvement, hein, s'il vous plaît. M panse jodi a, tout kalite pwoblèm nou gen an Ayiti, se dyaspora. I think today that all kind of problems we have is the diaspora who responds, takes care of it, who responds. If we have death, it's the diaspora that they call. If people are getting married, it's the diaspora that is called. Everything that is being done is the diaspora that is called. But when it's time for politics, they said the diaspora doesn't have the right. Lè yo bezwen vin envesti anndan peyi a, nou anpeche yo. When they want to come and invest in the country, we stop them. This problem, we have to stop it once and for all. Se pwoblèm kesyon nasyonalite. The first thing we need to resolve is the question of nationality. Fò n rezoud pwoblèm sa yon fwa pou tout. We need to resolve it once and for all. Sa se yon baryè ki anpeche relasyon dyaspora avèk peyi l. This is a barrier that stops the relationship between the diaspora and the country. Kesyon dwa de vòt nou, ki, kèlkanswa. The question of the right to vote is another question. An menm tan, kesyon edikasyon, efektivman. Effectively, in the question of education. Peyi a, andeyò peyi a, il faut que moun sa yo, nou atire yo e nou ba yo okazyon, nou kreye kondisyon nesesè. We must create the condition for the people who are outside the country to be able to come back and work in the country. I believe in that. M panse ke olye nou chita n ap fè yon seri de bagay, poutan nou gen yon pakèt resous ki disponib e ki vle pote sipò ba nou, nou pa kreye kondisyon pou nou resevwa. M panse jodi a fò n retire baryè sa. We have a lot of resources who are ready and want to help, and we need to break the barriers so they can come back. Diaspora, I count on you. Tout baryè yo n ap leve tout. We're gonna break those barriers. On seri de peyi ki pa gen kantite moun nou gen aletranje. We have models of other places that have more people than we do. Nou wè kòman yo alèz, yo devlope yo menm peyi yo. And we see how they use them to develop their country. Se pa sèlman pou nou pran kòb nan men dyaspora la. It's not just taking money from the diaspora or food from the diaspora. We need to give them the opportunity to come back in the country, to invest and be part of the political life.